Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann a ki lè n ap pral gade ti videyo sa. Jan n ap gade la, se zen sou zen. Enben, rezo sosyo a chofe ankò yon fwa avèk zen Ashbibi, Dekòs, Starboo, Miami Boy, Manmi Sky, epi yon lòt fanm Dekòs vin genyen kounya. Jan nou konnen, Ashbibi se te ansyen fanm Dekòs, Manmi Sky se te ansyen fanm Miami Boy, Miami Boy, e selon sa k pale, fè krèy ansanm avèk Ashbibi epi Manmi Sky, enben Miami Boy li menm li te deside rete ansanm avèk Ashbibi. Pa la swit, Miami Boy pral monte live, li pral blaze ni Ashbibi ni Manmi Sky, li di ke madan marye l pi bèl lontan pase de medam sa yo. Dekòs li menm, li sanble tonbe nan depresyon, li tonbe ap pale yon pakèt bagay san sans sou Ashbibi. Starboo li menm ki te konprann li te gentan rive, li te ap nonmen tèt li madan chèf. Enben, selon sa yo fè konnen, Dekòs plimen Starboo byen plimen, epi li voye l ale. Li revoke. Starboo gen yon Suze. Enben, kounye a la Suze li menm, afè Suze nan lari, voice nan lari, paske Dekòs li menm, selon sa yo di, Dekòs plimen Suze byen plimen, answit li lage l nan lari, epi Dekòs li menm kounye a, li ranplase medam sa yo pa yon lòt fanm. Enben, n ap di medam yo, lè n ap chache bòs, lè n ap chache nèg ki tou pare, nèg ki tou gen lajan, nèg ki konnen ke se lajan, avèk lajan yo ka fè e defè, enben, nenpòt sa k rive sou nou, nenpòt sa k rive sou chemen nou, pa plenyen. Medam, limenna pa yon metye. Se pou nou chèche al lekòl. Nou bèl fanm, nou byen kanpe, men fòk nou mete entelijans, mete bagay nan tèt nou pou nou kapab bòs tèt nou. Lè w fin bòs tèt ou, kounye a w ap jwenn yon bòs, l ap trete w byen. Pa kouri pou dèyè lajan gason, paske w pa konn kòman gason fè lajan. Tankou Ashbibi li menm, se yon moun ke rezo a trè apresye, se yon bèl timoun ki trè talantyez. Nou swete, enben, Ashbibi, korije kaye w. Pa al dèyè nèg pou lajan, pa al dèyè nèg ki ka fè sesi, sela pou ou. Travay pou mete tèt ou nan nivo, nan pozisyon ke ou vle a. Answit, w a chache nèg ke ou vle e ke ou renmen, w a chache nèg ou vle pou ansanm avèk li an. E lè sa w ap genyen yon bon fwaye. Nou swete kouraj ak Ashbibi paske vrèman, li vrèman viktim de anpil vye pwopo sou entènèt la. Nou swete w kouraj, kenbe fèm.